Ou wè e mwen k ap di w sa. Depi w wè moun nan gen tatou sou li, ou wè li gen konbyen zanno nan zòrèy li, ap mete zanno nan lonbrik, chèn nan pye, konbyen chèn nan kou l pil bleng bleng, pantalon anba bouda fè djed. Yo pa fouti bon moun. Bon e mwen k ap di w. Moun nan w ap wè l mete zanno pèse nen l, met konbyen zanno nan nen l, pil cheve nan tèt li, men longè alonj, bat anba bouda l, pil les li nan tèt li. Yo gen de seri de gwo koulè les y ap met nan tèt yo. Yo sanble bon sòsyè a. Moun sa yo pa fouti bon moun. Yo pa, yo pa pa fouti non, yo pa bon moun. Depi w wè jenn gason ap mete pantalon anba bouda l. Depi w wè l ap mete, fi ap mete chèn nan pye, ap mete zanno nan lonbrik, e mwen ki di w sa. Yo pa bon moun. Men longè zong fi a. Sa vle di w pral pran yo pou bon moun ou menm? Hein? Hey! Yon ti moman silans. Yon ti moman silans. Te kwè moun sa yo pa bon moun. Te kwè depi cheve nou pa natirèl, zong nou pa natirèl, se nou pa bon moun. Depi nou gen tatouwe nou pa bon moun. Oh, Bondye beni nou. Ah! Bon mwen menm map gade pou m wè. Pi fasil voksal mwen wè kap pase yo. E ti sen yo wi. Ti sen yo wi m toujou wè. Moun ki sou kont paran toujou ki pa nan nesesite yon bann bagay wi. Yon bann moun ki pa nan nesesite menm jan ansanm avèk nou. Sa nap bouske lavi pou nou jwenn nan se paran yo ki ba yo l wi. Se yo t nan voksal wi. Ou wè pafwa, e sak fè w wè, m konn wè gen de seri de videyo. Menm nan kòmantè ou wè moun ap di, depi w wè moun nan gen tatou sou li, li pa fouti bon moun. Epi mwen menm m ap gade. Èske nou te konnen gen kèk moun ki gen tatou? Se eksperyans lavi ki fè l fè l. Pafwa eksperyans, move eksperyans lan pa konn sòti lwen non. E nan fanmi w li konn sòti wi. E yon bon zanmi w wi, yon kouzen w, yon kouzin ou wi. Nou pap konprann. Ou wè gen moun, ou konn kòman pafwa lè li pa vle pataje de seri de bagay avèk moun. Li kenbe l pou kont li. Ou wè lè l resi vle degaje bagay sa, gen dwa s on tatou, gen dwa s on pèsin li fè. Paske ou wè gen moun ki di yo p ap janm viv dan le pase, men gen moun m konnen, menm lè l ta fè sa l fè, li p ap janm bliye le pase. Humm! Èske nou te konnen gen yon moun ki fon tatou sou li? Se pou l bouche yon sikatris? Nou wè moun nan leve yon bon jou wè l fè tatou. E sa k fè mwen menm m gen tatou sou mwen. M pa janm konseye moun fè tatou non. Hein? Te kwè e moun ki gen fo cheve, chèn nan pye ki pa bon moun? Wè mwen menm m pa al legliz. M gon gran rezon ki fè m pa al legliz. Men wè mwen menm, m konnen Bondye egziste e m gen anpil krentif pou Bondye. Malgre w wè jan m ye a. Krentif m gen pou Bondye, gen moun mwen wè ki tankou sen, po e po yo ki sen, men yo pa gen kè moun. Yo pa imen. Mwen menm m ap gade mwen menm ki mete chèn nan pye m sesi m sela m se lòt bò. M kale kò m lè m vle m sesi m sela. Pou krentif m wè m gen pou Bondye nan syèl la. Yes, m konnen Bondye egziste. Pafwa konn gon bagay ki pase, m wè tout fason m te ka aji. Men lè m sonje gon Bondye ki egziste, M pa aji. La m gon krentif pou Bondye. Humm. Te kwè nou t pa bon moun. Wè m konseye pitit mwen al legliz. Wè si yon jou dimanch pase la pitit mwen pa al legliz. Si yon sèvis ap fèt nan legliz li pa ale. Ou mèt konnen se paske ou mèt konnen jou sèvis la pa t ap fèt ankò. Yo anile l. Men wè depi l ap fèt li sipoze ale. Pandan mwen menm m pa al legliz. Edikasyon m bay pitit mwen, anpil moun ki senp sou po, yo pa bay pitit yo edikasyon sa. Humm! Non nou gen lafwa. Eske eske n ap sispann souzestime moun, n ap sispann gade moun sou aparans? Eske n ap sispann gade moun, kounye a eske n ap sispann gade moun sou sa l ap mete, sou sa l ap met nan tèt li, sou po l, sou vizaj li? Eske nou pap sispann yon jou? Paske m toujou wè, e pa moun a tatou yo ki pwoblèm nan. E pa yo ki pwoblèm nan vre. Humm. Depi w wè manzè, depi w wè manzè gen tatou, gwo madivin li ye. Depi w wè l met chèn nan pye, gwo madivin li ye. Depi w wè nèg la pèse nen l, masisi li ye. Èske n ap sispann kounya? Kounya w gade w wè e moun a vès ou pa ka fè konfyans. Ou wè e moun a cheve natirèl la ou pa ka fè konfyans. Moun ki pi zuzu nan legliz la e li ou pa ka fè konfyans. Antouka, e pa mwen ki pral pale pou nou. Nou gen zye pou nou wè, nou gen zòrèy pou nou tande. Nou gen bouch pou nou pale. Antouka, yon sèl bagay m konnen, yon sèl bagay m make. Sèl pwoblèm mwen genyen. Jan l bay li a, m pa ka bay li konsa. Matris mwen ba. Humm! M gen matris ba. M pap ka bay li jan M pap ka bay li konsa. Epi m pa ba l pou trangle. Gon ti kote l trangle wi. Ooh! M pap, m ap trangle. Kote m kapab? Mezanmi a laj mwen ye a la. Kote m ka fè soperiyè sa yo? Gen de seri de pòz w ap gade. W ap tou mouri wi. W ap endispoze wi. M ap toufe wi. Ah ah! M ap bay flenm wi. Humm! Bondye beni nou.